ap swiv Hello Crépuscule, Wonders World. E sa fè kèk tan ke mwen pa fè yon videyo pou nou an kreyòl. E jodi a m te di, poukisa pou m pa fè yon videyo pou nou an kreyòl sou cheve. Vu ke dènyèman, jan m te pataje ansanm avè nou, m te gen yon videyo ke m te fè ansanm avèk Kenyali, sou Kenyali ki ap tranzisyone e tou. E kòm nou fè menm videyo a apeprè an fransè, nou deside fè yon vèsyon parèy an kreyòl pou tout moun ki ap swiv mwen e ki pale kreyòl e ki ta retwouve yo nan menm ka ansanm avèk Kenyali, ki se pase de cheve pèmanante, de cheve ki gen pèmanant, a cheve natirèl. Donk, bonjou Kenyali. Bonjou, m rele Kenyali, e si nou konn abitye swiv Hello Crépuscule, nou konn abitye wè m nan de twa videyo Wendy, and sou post li yo tou pafwa, nan lè foto. Yeah. E jodi a, nou vle reponn a de twa kesyon ke de moun voye pou nou, kèlke moun voye pou nou, sou mwen menm k ap tranzisyone e de twa ti konsèy nou gen pou n bay sou sijè a. Donk, n ap kòmanse, nou fè yon lis, nou regwoupe plizyè nan kesyon yo ke nou plis jwenn. Donk, nou fè yon lis, e m ap poze Kenyali kesyon, li menm l ap eseye reponn jan ke l kapab, pou l ka pote pou nou plis enfòmasyon ke posib. Mwen deside vin natirèl paske cheve m pa t vrèman an sante lè li te gen pèmanan, li te toultan ap kase. E dikou, mwen deside retounen ak cheve natirèl mwen, e Wendy tou, li te la pou l te tout, chak jou ap pouse m retounen natirèl e tou, e. Sa vle di mwen k ap anmède w. Wi, ou k ap anmède m. E se jis pou m pa met pwodui chimik nan tèt mwen ankò, paske m te twouve cheve m, m pa vrèman gen yon bòn eksperyans avèk pèmanant, so dikou, m vle retounen ak cheve natirèl mwen. Depi konbyen tan ke ou tounen natirèl, ke w ap tranzisyone? Sa fè 6 mwa, apeprè, ke m, se, wè, ke m deside tranzisyone, and sa fè 6 mwa ke m pa met pèmanant nan tèt mwen. Donk, pandan konbyen tan ou panse ke w ap gade cheve w, anfèt, nan eta tranzisyone an, anvan ke ou fè big chop nan? An m fè koupe cheve m? Petèt 1 an, oubyen m ka tann jiska 1 an e kèlke mwa. M ka koupe l an jen. M pa ko konnen. Tou depan de longè cheve a, paske mwen menm sa k plis enterese m se fè chou. So, depi m ka fè chou, m ap koupe l. Menm si m ti chou tou piti. E, lòt kesyon, pandan 6 mwa sa yo ke ou gen depi ke ou kòmanse vin natirèl, ou gen de challenge, ou gen de defi ke ou rankontre pa rapò a cheve w, li pa fasil pou jere avèk de tip de cheve yo, j'imagine. Donk, ki pi gwo challenge, ki pi gwo defi ke ou menm ou te genyen pandan ke ou vin natirèl la? Ok. Lè m te fèk kòmanse, yo te kòmanse kase anpil, paske m te toujou ap itilize menm pwodui m te konn itilize avèk cheve pèmanant lan. So, kòm li pa t vrèman, kòman m ta ka di sa? Ale avèk. Li pa t vrèman ale avèk de teksti cheve m gen yo, so m te vin oblije enplimante yon lòt rejim. M te vin oblije itilize pwodui cheve natirèl. Sa vin ede m anpil. So cheve a vin pa kase ankò, paske cheve m te abime, li te chak jou ap kase. And, wi, se plizoumwen sa. Kounya, kòm m ap tranzisyone pou m vin natirèl, m vle pou cheve m plis an sante, pou l gen plis volim. Bon, m ka vrèman di ke se sa, plizoumwen, cheve m kòmanse ban m kounya, li gen plis volim, li plis an sante. And se plizoumwen a sa m ap atann mwen tou, e m vle l pouse un petit peu plus vite, paske m vle kòmanse refè chou ankò. Èske nan pwosesis sa a, kòman moun ki nan antouraj ou, kòman yo pran pwosesis de fèt ke w ap retounen nan natirèl, ki sòt de, kòman piblik la anfèt, m pa vle di piblik, men kòman moun nan antouraj ou, manman w, zanmi w, fanmi w, kòman ke yo aksepte le fèt ke w ap retounen natirèl lan, e ki pi gwo challenge ke w jwenn pa rapò a antouraj ou? Men sa va, hein. Yo pran l ok. Paske se cheve m li ye, tout moun aksepte l. Byen ke o debi m pa vrèman, m te di m pral pase mizè avèk cheve natirèl lan, but sa va, yo ok avè l. An menm tan tou se cheve m, so tout moun pa vrèman gon moun gen pwoblèm avè l. E. Vu ke w ap angaje w la tou, èske ou menm nan fiti, èske ou gen pwojè, pa egzanp, pou ta retounen natirèl, anfen, pou ta retounen nan pèmanant lan, oubyen èske se yon desizyon ke w pran ki sou yon pli long dire? Kòman ke ou menm ou anvizaje lefèt ke w ap retounen natirèl? Èske se yon bagay ki kout, ke w ap follow trend, w ap just fè l konsa? Oubyen èske ou gen apre sa yon anvi ou w ap panse pou ta kòmsi retounen nan pèmanant lan? Pou le moman, sa fè omwen 6 mwa ke m pa met pèmanant nan tèt mwen e m pa gen pwojè met pèmanant nan tèt mwen kounya ankò. I mean, sa pa nan pwojè m kwa, pou m retounen nan pèmanant lan. Paske pou le moman sa va, m debrouye m, m debrouye m ase byen avèk cheve natirèl mwen. Bon, pa konplètman natirèl, men yon grann pati nan cheve m gentan natirèl. M debrouye m ase byen avèk yo e m se pa manti nan 3 zan, 4 an, 5 an si m ap chanje lide m, men pou le moman chak maten m leve m penyen tèt mwen e toujou menm bagay lan, so sa va. Donk, vwala, donk la, tankou jan m di nou, si nou swiv ansyen videyo ke m te lage an, nou te ka wè yon kwafi ke m te pataje ansanm avè nou sou cheve. Klike sou cheve Wendy si nou vle wè dènye videyo nou fè sou Protective Style, kòman pou fè cheve, kòman pou penyen cheve w lè w ap tranzisyone menm jan avè m. Yon fason pou. Wè, vwala. E nan eksperyans sa ke nou ap angaje nou e ke mwen plizoumwen pral ede Kenialie, n ap plis fokis sou protective style, sa vle di fè de coiffure protectrice pou nou pwoteje cheve an, vu ke li gen de texture de cheveux diferan, yon pati ladan l natirèl e lòt pati a avèk pèmanant. E m konnen pifò nan moun ki ap retire pèmanant nou ale nan pwoblèm sa, nou jwenn pwoblèm sa, se le fèt ke li difisil pou jere tou lè de texture yo, yon pati gen pèmanant, lòt nan li natirèl, ou pa vrèman ka jere, ou pa vrèman konn ki kwafi pou w fè. Donk nou menm n ap plis baze rejim nou, anfèt woutin nou, plis sou protective style, yon fason pou nou ka retni le plis posib, anfèt longè le plis posib nan cheve ki ap pouse a, pou ka gen mwens kas tou. Wi, paske gen moun ki pa anvi koupe cheve yo. Vwala, gen de moun ki pa anvi pouse, koupe cheve yo kounya, ki pa, anfèt ki renmen ale pwosès pou yo wè cheve yo ap pouse. Donk pou moun ki ta renmen kite cheve yo pouse le plis ke posib, nou prale. Yo ka swiv nou, n ap plis fè yon rejim protective style, men n ap fè kèlke ti kwafi tou de tanzantan e n ap pataje ansanm avè nou. E n ap pwofite tou pou nou pataje ki pwodui ke nou itilize pou chak kwafi, ki woutin ke nou fè, e pou nou wè tou, a chak fwa n ap moutre ki pwogrè ki genyen nan cheve a. Donk, si nou menm sa enterese nou pou nou swiv, pou nou konn sa k pase, pou nou ka wè eksperyans Kenialie, n ap abone nou a chèn nan, Ayilo Crépuscule, e n ap like videyo an tou, epi n ap ekri kòmantè pou nou ka konnen ki pwochen videyo pou fè. E si nou gen lòt kesyon pa rapò a cheve, kòman pou nou mentni cheve nou, swa natirèl, swa an tranzisyon. Si nou gen lòt kesyon kèlkonk, pa bliye mete l anba videyo a, nan pati kòmantè lan, ou sinon nou ka ekri nou pa mail, ou nou ka ekri nou sou kont Facebook lan, sou kont Instagram lan, e Twitter, oubyen, wè, se tou? Wè. Ok. Donk, bye bye! À la prochaine! Celebrate and have a good time. It's time.